Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon like, epi kite yon comment. E jodi a videyo m pote pou nou, se yon videyo m pral montre nou gen anpil travay Brezil ki bay katon manje, e gen anpil tou ki pa bay katon manje. Men, katon manje sa yo bay la, ou kapab achte avè l, li p ap soti sou kòb w ap travay la, paske se yon obligasyon menm lè travay la ba w katon manje pou w kapab fè pwovizyon chak mwa. Pa egzanp, yon moun ki te vin Brezil 2013, 2014, 2015 yo, w ap wè bagay sa yo vin moute tèt nèg. Men pa enkyete w, yon moun k ap vini nan ane sa yo la, li gen dwa al fè makèt, l ap wè bagay sa yo pa chè menm. Men bagay sa yo vin chè paske lontan yo te vann ti monnen. Ebyen la, sa se katon manje yo ban mwen nan travay la. Se avè l m sot fè pwovizyon la, m sot fè makèt. Paske gen anpil travay Brezil yo bay katon manje sa yo, men gen travay tou yo pa bay yo. E menm katon sa yo tou ou gen dwa al achte nan restoran tou ou manje alèz, ou peye, paske yo libere yo pou sa. Men sa m achte yo avèk katon an. Nan fen videyo a, m pral di konbyen kòb yo mete sou katon an pou mwen chak mwa. La a, avèk katon sa a, m achte yon pakèt bagay, m achte pwason, m achte vyann poul, m achte fig, m achte, m pral ban nou non bagay yo m achte yo. Sa se pat tomat. Sa se pat tomat m achte. M achte 3 pat tomat a 1 real 9 santim. Men yo, m achte espageti, m achte sik. Men sa m achte yo. M achte yon seri de popcorn ki vin tou prepare. Senpleman mete yo nan micro-ondas. Micro-ondas, sa se microwave. La se queijo, queijo a li menm se fwomaj. Yon seri de fwomaj ki vin tou prepare. Donk ou gen dwa fè gato, ou gen dwa fè espageti, ou ka fè yon pakèt bagay avèk fwomaj sa yo. La, sa se yon poud mayi ki fèt nan stil lèt yo, m achte pou m ka mete nan lèt. Sa se yon vitamin ki bon anpil. Veni. Sa bon anpil. M sonje m achte li 5 reais konsa. Sa se yon seri de popcorn dous, yo bon anpil. Tankou lè w ap gade televizyon, w ap gade jounal, ou manje yo. Yo bon anpil. Se nan menm katon, sa se melancia. Sa li bon pou moun ki gen pyè nan ren. Li bon pou yon pakèt bagay paske lè w manje melancia, li bay dlo nan kò w. Sa se yon seri de chokola tou m achte, tankou lè w pral travay ou mete nan valiz ou. Ou gen dwa santi yon kè fèb, ou bwè li, li bon anpil. Sa se yon seri de bonbon, m achte bonbon sa 4 reais 45, nan menm katon manje yo ban mwen an. Sa se obligasyon tout travay ki Brezil ta sipoze bay katon sa. Men gen travay ou pral pran, yo pa bay katon sa yo. Yo pa bay avantaj sa. Depi w gen katon sa, ou pa bezwen retire anpil kòb nan salè w ap touche a pou kapab fè pwovizyon. Si w ap viv pou kont ou, menm si w ap viv avèk lòt moun, sa se yogourt. Sa se yon bagay ki bon anpil tou. Le maten, lè w leve, ou ka bwè li, oswa aswè lè w pral dòmi, ou bwè li, pou pa mete bagay lou sou lestomak ou. Sa se yon ji m achte tou. Sa se yon sòt de pen sèk. Li bon anpil lè w pase bè sou li. Li bon anpil pen sa. Ou gen lè w pa gen anyen ou manje li, apre sa ou bwè dlo, li bon anpil. M ap montre nou. Sa se yon kafe m achte tou. Kafe sa m peye l 14 reais 99, ki soti 15 reais. Sa se yon pen tou m achte. M peye pen sa a 4 reais 45. Sa vle di, gen anpil bagay ou wè pri yo la, nan zòn kote w ye Brezil la, li gen dwa pi ba pri, konsa li gen dwa pi chè. Tankou yon moun k ap viv Rio, Gen kote pou al achte bagay sa yo, w ap peye yo pi chè toujou. Paske Rio se yon zòn touristik. E sa k fè gen anpil bagay ki chè Rio. Nan lòt vil yo, yo pa chè. Tankou fig sa li, m achte li 3 reais 25 centavos. Pakèt bannann la. Lwil sa tou, m achte li 7 reais 99. De a soti pou 15 reais. M achte kokoye sa yo tou. 2 reais 45. Men yo. Ou mete yo nan frijidè anba. Lè w swaf, ou ka bwè yo. Sa se pòmdetè. Brezil yo rele sa batata. Sa li menm li vin tou prepare, ou ka fri li. Lannwit lè w pap fè anyen, ou ka fri li, ou manje, ou poze w. Sa se yon seri de bagay m achte pou m fè legim, chou. Liton, m achte demi liton. Sa m ap montre nou la, bagay sa yo, yo pa koute 2 reais. Se centavos oubyen 1 real. Bagay sa yo menm, se lè w achte yo kilo, li vin soti yon 2, 3 reais yo, w ap vin wè. Sa rele kove. Kove a li menm, se yon bagay yo fè salad Brezil, tankou yo fè l tou, yon bagay ki rele farofa, yon farin. Paske Brezil gen yon manje ki rele feijoada. Feijoada se yon manje ki bon anpil. Yo fè l avèk pwa nwa, yo fè l avèk vyann kochon, yo mete tout bagay ou konnen ki egziste nan kochon an, yo mete l ladan l, li bon anpil. Moun yo renmen manje avè l. Mango sa m sot montre nou la, m peye li 2 reais 50 yo, paske se kilo yo peze bagay sa yo bò isi. Mango pa tèlman piyay tou. La se alkòl m ap montre nou la, m achte tou pou m ka flite anndan machin nan kèk lè lè m soti. Sa se Fab, sa yo rele l Brezil, sabon em pó. Sabon em pó. Tankou ou menm k ap vin Brezil, ou tou gentan konn non sa, sabon em pó, Fab. La, se yon bagay pou kapab met nan rad, lè w ap lave rad la. E bagay sa yo, lè w pral lave rad la, ou mete l nan machin nan, ou tou mete yo tou. Se pa lè w fin lave rad la pou w mete yo, ou tou mete yo ansanm, li rele kibowa. Se yon bagay ki santi bon anpil. Gen plizyè lòt kalite. La a se lèt m achte. Chak grenn lèt sa yo koute 2 reais 98 centavos. 2 reais 98 centavos. Sa vle di men tout bagay m achte yo. Bagay sa yo yo koute mwen 251 reais. 251 reais. Katon manje yo ban mwen nan travay la, li koute 310 reais. Li gen 310 reais sou li chak mwa. M kapab fè pwovizyon. Sa vle di li depan de kòb m ap touche chak mwa. Se konsa li ye. Men gen travay ki bay plis toujou, oswa gen travay ki bay mwens. Konsa tou gen travay ki pa bay anyen menm. Se ou menm ki konnen lè w pral chache yon travay, ki avantaj ou bezwen, ki avantaj ou pa bezwen anvan ou pran travay la. Abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo, baww!